E pa nèg yo ti twalèt mesye. Gade yon kaka, gade nèg sa yo ti. Woy, men nèg yo kite lajan. Ah ah, m kite lajan, m pral rich nèt baz. Oh oh. Bon m ale frè m. Men ke m rate tèt nèg yo wè. Ah, nèg yo biznis disparèt e bon ka lajan pa disparèt. Nèg yo disparèt yo kite lajan. Oh oh, men ni papa, m pral rich nèt. M pral gen fanm sou fanm. Eh, pull up. On love. Yo, wè, yeah, gade. Fò m jere patnè a, paske m fè misyon an, men. Gade Mickelson baz. Wè m pa janm wè misye, men fò m jere li, paske m fè misyon an baz. M akonpli misyon an. Fò m jere misye baz. Ok. Lajan, m pral byen pase, m pral gen fanm. Eh, fout, eh, ap song li ye cheri. Eh, oh, m fon ti kouri cheri. Oh, mesye, nou manke mouri men. Manke mouri. Oh, si n pa gen sou nou, nou wè nou t ap mouri frè m. Yeah men, pren an m tou pren an bro. Nou nan boule m, fò n t al kay ti bòkò sa, n ap renouvle pren an. N ap tou touye misye. Oh, tou touye frè. Paske, oh, fò n fò bagay, oh, a monchè. Yeah men. Oh! Chè, yo, fò n ta touye Armstrong. Fò n touye Armstrong. Depi maten la m kanpe la m ap tann Mastè Lil, m pa janm wè misye. Gèt, gad on solèy. Genlè kèk timoun k ap jwe nan mouton solèy. Gad on solèy mesye, gad on kaka bon m kanpe la. Seri solèy la cho wi mesye. Shit. Depi maten wi men. M ap tann misye la, m pa janm ka wè misye non. Shit yo. Fò m al kot misye a menm paske misye m te gen yon randevou avè l. Fò n al jere bagay. Fò n al jere bagay. Yo, sa k gen Delson menm? Yo eskize m wi. Ah mèd pou ou monchè. Ah monchè men eskize m pou reta men. Ah pa pran respè nan mwen monchè. Depi maten monchè m ap tann ou la. Ah monchè yo kolòn e pa fòt mwen menm. Yon bagay m ap fè lakay la kounya lè a fin rive sou mwen menm. Ou pa janm gentan prepare m byen frè. N ap tou ale, n ap tou ale. Ey yo men eske bon ou gen telefòn sou ou pou m ka pran nimewo w? Oh telefòn nan pa sou mwen non men lakay la. Pa chapab nan m ap pran nimewo a. Oh anben bagay cho men. Sa k gen fò n tou al jere afè. Aprè jan rale zam nan sou mwen papa. Nou di mi si m pa gen. Si m pa, si m pa, site kèk ti priyè frè m. Se ke. Pa ka frape m fò konsa. Fò n jere kòb la monchè. Fò n jere kòb la. Gade, yo 50 50 mil. Ah monchè, bon nou konnen e de fanm y ap ye. Kou nan moun k ap pale a youn, men baz. E, ou konnen sa k ye la. Pale, pale. Ti kout a ti wo. Oh shit! Sa yo. An tou lage. Ann ale papa, ann ale papa. Hey, hey. Kòb ki pral fèt. Wè, m sou nèg yo la baz, m gen lajan, kounya baz, wè, m pran valiz sa. Kou a pa t pou nèg yo, mesye nèg yo pran plis kòb ke mwen. Alò fò m te bon sou yo kanmenm. Men sèlman m gon bagay pou m fè. M pral chache met sou mwen. Paske nèg yo disparèt. Yo ka tounen vin jwenn mwen la ankò. Kèt! M gen lajan, m pral gen fanm, m byen poste m. Pa gen bagay sa baz. Wè la, m pral lote yo pa 4 fanm tankou Cristiano Ronaldo. Messi, eh, eh, fout, eh, opoze. Mwen ta gen moun gran, kwa bèl grenn mayo. E kòb yo kòmanse wè ti cheve a gentan fèt. Ou pa, bèl grenn, bèl grenn mezon m gentan achte. Wè lòt la m te di m t al prepare a, m pa fin prepare l non. M ap vann li, wè bèl grenn mezon sa m gen pou m achte la. Wè m kanpe la, e pri a m pral fè la rapid vit. Epi, ou poze, ou konnen. Poze w, Clay. Daphine sa t pase pa m pa janm wè w. M la wi, e ou menm m pa janm wè. Ah tèt chaje, konsa moun te gen zanmi, ou trayi m pa janm wè w, pa m pase lakay mwen pou vin wè m menm. E pa vre non, chak tan m pase lòt bò a m mande pou ou yo di w pa la. Tèt chaje, di m non, sa w regle menm depi tan nou pa t janm wè a? Anyen non, anyen serye. Tèt chaje, m wè e bèl moun w ap vin fè, tèt chaje pou kite m la atè a. E pa vre non, ou konnen. Ooh, bagay yo di Davieux, bagay yo di. Ebyen, sa n ap fè? Gen bon e lakay w a m ta prale la, m ta pral gad sa k gen, pase m pa sou anyen menm pou semèn yo la menm. E vre? Epi tou m pa gen anyen lakay la non. Tèt chaje. Anben, sa n ap fè? N ap poste nou la, n ap gad sa k gen bò lari a? Wi, n ap fon ti kanpe la toujou. Ann gad patans lari a pou nou wè. Shit, yo, kolòn, wè mwen, gade wè. Fò m fè lajan sou misye plat! M di w jan misye te rale zam nan sou mwen, mwen Plat! Mwen zam nan. Ah, poutèt li te rale zam sou ou, anvi kraze kòlèt mwen. Ann ale, monchè. Non, kolòn, yo. A Master Lil, ou konnen, nou pa ka n ap jere kòb la kèt. An palan de sa, gad de bèl ti gegenn. N ap touye sa, monchè, ann ale. Ann ale, monchè, n ap rive. Ah, monchè, yo, ann rive, ann rive, ann rive, frè, ann rive. Bèl prensès, vini m ba l ou, silteplè. Bèl ti cheri m ba l ou. Salut princesse. Bonswa mon roi. E nan zòn nan w abite? Wi nan zòn nan m abite wi. Ah ok ok, wè depi m ap rive sot anba m m wè nou jis kanpe la, m wè de bèl grenn timoun. Wi lè m pa fè anyen anndan m jis sot deyò a m kanpe la. Ah ok ok. Yeah. Eskize m wi cheri, m pa konnen sa m di w la èske w ka jere l mwen? Non sa pa chay. Ben pa gen pwoblèm. Just. Wi cheri, ban m di w, yon misyon m ap ba w jere mwen, èske w ka jere sa mwen? Sa pral depan de misyon an. Oh, wè misyon sa gen anpil kòb ladan. Wè, wè, wè jan w bèl la, w ap vin pi bèl toujou. Paske ap gen kòb. Paske se yon moun, yon nèg ki blo m, epi m ap voye w, fò w met kò w deyò cheri pou w ka pran kòb la pou mwen. Paske, ok, mwen m ap sere kòb la, e 50 pa, e 50, e 50. Ah, ti misyon sa m ka fè l pou ou. Men a kondisyon 50 50. 50 50 pa gen pwoblèm cheri, ban m di w, wè, wè misyon sa, yon misyon, depi mwen, m gen semèn la m ap chache fanm pou fè misyon an pou mwen cheri. Fò w ta fè l mwen bebe. Ban m di w, èske ou gen telefòn la? Wi, m gen telefòn. Ok, ok, met nimewo la mwen. Pase m ka rele w ase. Ok, mèsi. Ok, ban m di w, e èske m mèt dekri moun nan pou ou oubyen? Wi, fò ta dekri moun wi. Ah, ok, ban m di w, wè, e se yon patnè ki gen, misye gen lajan. Wè misye se yon nèg ki wo. Ok. Epi m kwè misye, w ap jwenn misye nan zòn anba yo. Ah, m konn misye, misye toujou chita anba. Yeah, men misye yon ti jan, misye djòl li yon ti jan gwo. Epi misye wo. W ap wè kiyès, depi w rive sou misye, w ap wè. Konn misye. Misye, m konn misye. Men yon sèl bagay, a kondisyon. Lajan m pa pèdi konsa, depi m fin fè misyon se bon m kòb mwen. Non cheri, bon, wè depi m fin fè misyon, fin pran kòb. Wè, antan, tout kòb misye ba ou yo, w ap ban mwen yo. Epi mwen ap separe avè w. Jò cheri, si w ap ka jere l, bon m ba w telefòn mwen, wa met nimewo a, sa lè m bezwen w la jò. Dakò. Enben, mèsi. Kijan w di yo rele? Davio. Davio. Waw, m byen kontan pou ti amizman an cheri. Mwen menm osi wi. N ap ale. Dakò. Ban m di w, ou pa di m kijan w rele non. Dadou, e ou menm? Non pa m rele Delson. Ah, ok. Ok, yon bèl non wi, Dadou. Ok, vrèman bèl non. Cheri, m pa p ret twò anpil non paske nou gen kèk bagay nou pral fè tou. Cheri, nan yon lòt fwa. Enben dakò, nenpòt sa t gen mete m sou kou. Non cheri, bon m dwe depi m konte ba w misyon an tou al jere l mwen cheri. Enben dakò, depi w fin fè misyon an epi rele m epi m ap vin kote w epi pou n separe lajan. Enben pa gen pwoblèm non. Ok bebe. Yeah. Yo yo men mwen papa, ann ale papa. Anben sa t gen? Shit mesye! M tap tann Chal pou l al kot ougan avè m men misye pa vle ale. De tout fason, dayè kòb mwen pou mwen l te ye m pral dèyè l pou kò m. Jan mwen a piga Chal menn met a Armstrong e di l al di Armstrong bagay la non men. M pa ta renmen sa non. M ap fout pete tèt li ni li menm ni Armstrong nan. De tout fason m pral pou kò m frè m. M pral dèyè bagay la pou kò m mesye. Men la pou ougan al fè kay li. La pou TJ al fè bagay maji l. Twouve kote kèt. Waw men Kade Gad jan m trèt Kingson mesye Nèg la e patnè m li te ye men akoz m pa vle ale avè l m vin rekonèt sa m fè misye a pa bon wi men e sa m vin fè a fè tout aksyon sa. Ke m pa t dwe fè misye bagay sa menm. Gade, m ap byen gade, m ap byen imajine nan tèt mwen ke m wè yon ti kòb yo voye pou misye, m pa konn si se sèl byen l. Men, sa rive m nan san, m nan san nèt. Nèg yo m gentan bon sou yo e m p ap rate kou a. Nèg yo m gentan bon sou yo, fò m sote tèt yo. Ou wè sa? Sa pa nan jwèt menn. Ou wè? Ou wè? Ou wè? Ou wè sa, fò m met yon bèl grenn met ladann baz. Pou m fann tèt Joaquin avèk Wilson baz. Ou wè nèg yo disparèt, yo ap pran pòz yo alò kaka mennen. Oh oh, e pitit granmoun pa jwe m ye. Nèg sa yo poko konn kiyès ki Armstrong nan men. W ap wè sa m pral fè la baz. Ou wè pitit feray pa konn nan kaka baz. Fò bon bagay, bon grenn bal nan mouda yo baz. Bon m vire manman m al kot granmoun baz. M al ka ougan m pa jwenn li, m pase tout mati sa yo men m vin ka ougan, kounya pou m pa jwenn ougan mesye. Kyèt gad yon pwoblèm. Se pou mati m pase m al ka ougan mesye pou m vin ka ougan sa m pa jwenn li. Antouka, mesye. La pou nèg la wè pou l vin fè kay li a. Oh, e pa misye ap swiv mwen menm. Non, non, yo, e pa m ap swiv. Yo, e pa misye ap swiv mwen menm, yo, yo pa kaka. Tout fan Team Red Prod yo nèt, just abòne epi tann epizòd 5 lan, epi baww!